De gran nèg te fèk fin manje pandan yon moun lari a te kouri vin manje rès manje yo te kite sou tab la. Se pandan l t ap manje l te wè yon telefòn sou tab la, l te pran l pou l al remèt li. Men mèt telefòn nan te kouri tounen, l panse ke l t ap vòlè l, li te redi l nan men l epi l t ap joure l, li te pran manje a, li voye l atè epi l pile l. Fi a te reponn, Poukisa w fè m sa, mwen genyen 2 jou depi m pa manje. Se konsa miche di yon moun fou tankou w se sa w merite pou frekant pou antre sou moun. Papa a te rive, papa a di, Poukisa w ap aji avè l konsa? Li grangou pran manje w lage l atè. Li di, Kounye a w pral defann yon moun fou e ou pral fè m wont devan tout moun. Papa a di, M ta fè w manje manje atè a wi. Miche di, An, w ap goumen avè m poutèt yon moun fou nan lari a? Papa a di, Wi, ou frekan anpil wi. Fi a di, Enben, padone l non. Miche di, Non. Ou gen bon kè wi pou di m padone yon nèg konsa, yon move nèg konsa, si se te mwen m pa t ap janm defann yon nèg konsa non. Epi l avanse bò kote fi a, epi l di fi a, ou wè sa k pase, pasyans mwen fini a miche, ou p ap janm fè sa ankò. M pral fè w, m pral ba w yon leson jodi a, leson sa a w ap aprann li pou tout lavi w. Li avanse bò kote fi a, li mande kòman w rele? Fi a di m rele Tatiana. E konsa l di fi a l rele Wilson. Li di gade m pral bay pitit mwen yon leson, pitit mwen ap aprann leson sa a pou tout lavi l. Se miche m pral fè pran swen w, m ap ba w travay, m ap ba w kote pou rete. E se miche k ap fè tout, se pa mwen menm. Pou miche ka aprann nan lavi a, piga l imilye moun nan lavi l jamè jamè. Fi a te gade. Se konsa papa a te di fi a ann ale. Miche, fi a te vire, miche kanpe fi a, li di, Ebyen kounye a eskize m, mwen mande w padon. Fi a te asepte. Se konsa yo te asepte pou yo t ale avèk fi a lakay la. Men pandan fi a t ap rive lakay la, li te wè kay la, li te renmen kay la anpil. Kay la te bèl anpil. Se konsa li t ap rive, yo te antre avè l. Abòne, pataje demen si Dye vle m ap lage rès la.